guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konnen deja, non pa m se Miss Herbile Chipiro, ki ankò yon fwa lakay ou. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, ki poko fè pati kominote sa, kisa w ap tann? Ou p ap regrèt. Pa bliye lè w ap abòne pou w toujou sonje sone ti klòch la pou w ka gen notifikasyon de tout bèl videyo ke nou ap poste yo. Brèf, avan nou ale pi lwen, nou vle di yon Joyeux Noël avèk tout zanmi nou e heureuse année 2021, ok? Nou vle di avèk tout zanmi nou yon Merry Christmas and Happy New Year 2021. Nou konnen l deja, ane 2020 an, se pa yon ane vrèman ki fasil. Nou konnen jiskaprezan, se pa yon ane ki fasil, ki te trè di, ki gen anpil moun ki pèdi anpil moun nan ane sa, gen anpil moun ki pase de moman difisil nan ane sa, men nou ka kriye jiskisi, Ebenezer, Ebenezer, jiskisi Letènèl nous a secouru. Ok, brèf, avan nou ale pi lwen, nou vle di non sèlman mèsi avèk tout moun ki te deja fè pati kominote sa, e ou menm ki pral abòne, lè w ap abòne, sonje pou w sone ti klòch la pou w ka toujou gen notifikasyon tout bèl videyo ke n ap poste yo. Ok, kisa nou pral pale de jodi a? Jodi a nou pral pale de yon sijè ki vrèman, vrèman enteresan. Kisa l ye? Nou konnen ke nan lavi, gen tip de moun ke nou pa ka antre nan vi nou. Men jodi a nou pral nimere 3 sèlman tip de moun ke ou pa ka antre nan vi w si ou vle gen yon relasyon stab, ok? Si w vle ke fwaye w reyisi, si w vle ke ou gen yon relasyon stab, ou vle erez nan vi w, 3 tip de moun sa yo, ou pa ka antre yo nan vi w. Premyèman, ki tip de moun yo ye? Premyèman, ou pa ka epouze yon moun ki malelve, ok? Yon moun ki malelve. Depi moun nan malelve, li pa respekte w, ke w vle l, ke w pa vle l, ou pa ka chanje moun. Moun pa konn chanje moun. Se sèl Bondye ki kapab chanje moun. Paske moun nan, lè l malelve, pa gen kote ke, menm si gen bagay ke nou te ka jere ansanm, lefè ke moun nan malelve, li pran bagay la, l fè l fè tout yon dram. Sa vle di, ou pa janm gen lapè nan fwaye sa, nou toujou nan lagè, paske li pa aksepte, ok, lè l fè yon bagay ki pa bon, ou pa ka pale avè l, paske depi w pale avè l, li tou prèt a di w vye mo sal, li tou prèt a di w voye w anlè, jan yo di pawòl lan, li voye w anlè, li pa atrap ou. Jan de moun sa yo, ke w vle l, ke w pa vle l, sitou, m konnen gen gason ki pa renmen fi ki pale nan tèt yo, konsa tou gen fi ki pa renmen moun pale anpil nan tèt yo. Si se konsa, ou p ap janm erez, ou p ap janm anpè, paske w avèk yon moun ki malelve, ok? Moun nan depi l malelve, ke w vle l, ke w pa vle l, fanm malelve, a, se kòmsi se yon manje sale w te fè, ou mèt fè sa w vle l pa ka gou ankò. Dayè menm si w te met tout bagay nan manje a depi l sale, ou pa ka pran gou l, paske moun nan malelve. E dezyèm pwen an se gason ki renmen bat fanm. Ok, depi yon gason renmen bat fanm, ou mèt fè sa w vle, ou pa ka viv avè l. Paske depi nèg la ap bat ou, ou p ap janm alèz, ou vin tankou timoun tout lajounen w ap pran baton. E w ap jwenn gen gason tou, gen fanm tou, gen gason ki gen fanm ki ansanm avè l, fanm ki avè l la tèlman pa respekte gason an, li konn menm pase men nan vizaj li, kòmsi bat li, souflete l, ba l kalòt, met men nan kòlèt li, rale l nan mayo l, pa gen tout sa. Depi sou tip de moun sa, moun ki pa pral pè, ki pa pè, kòman m renmen sa, ki pa pè, gon jan yo di sa wi, ki pa pè fè zen, yon moun ki pa pè fè zen, ki pa pè akochay, ou konprann? Li pa pè kòmsi met moun sou de ran, moun sa, ou pa ka erez nan relasyon avè l, se yon moun pou pase lwen l, ok, se yon moun pou pase lwen l, moun sa, ou mèt fè sa w vle, ou p ap janm erez avèk moun sa, ou p ap janm ere si se yon gason, ou p ap janm ere avèk moun sa, jan de moun sa, ou pa ka antre l nan vi w, ok, ou pa ka antre l nan vi w. Depi moun nan konsa, se moun ki renmen bat ou, gason ki renmen bat fanm, l ap demoli w, ou p ap janm anpè, nenpòt ti krik ti krak, nèg la ta leve men sou ou. On gason konsa kote w pral avè l? Si w se yon gason, nenpòt ti krik ti krak, madanm ou ap souflete w, fi a oubyen patenè la, l ap ba w kalòt, l ap ba w souflèt, l ap krache nan figi w, l ap kenbe w nan kòlèt. Sa vle di, pa gen lapè. Nou vin tankou chen ak chat, vin gen duel toutan, se met moun sou de ran, met vwazinaj sou de ran, youn ap di lòt betiz, vin pa gen lanmou ankò. Depi jan de bagay sa yo prezante, pa gen lanmou ankò. Sa vle di, nou mèt tou konsidere pa gen relasyon. E twazyèm bagay la, yon moun ki p ap ba w kòb. Ok? Si w avèk yon moun, pa egzanp, yon gason ki pa renmen bay madanm li lajan. Konsa tou, yon fi ou gen dwa gen mwayen, si mari w p ap travay, ou gen mwayen ou ka fè jès a mari w. Ou ka fè ou ka met lajan nan pòch mari w. Ok? Si mari w pa gen mwayen. Paske pa egzanp, m ap pran egzanp yon gason ki, ou menm ki fi a, se ou k antre mari w. Mari w p ap travay, ou fèk, li fèk vin nan peyi a. Se ou k ap fè tout bagay. Men anvan ke pou l jwenn yon djòb, ou konnen, se pou bagay yo gen pwosesis. Kounye a, se chèche w ap chèche yon djòb pou li, paske m pa di nan ka ke moun ki parese, ki pa vle al travay. Men si moun nan se kondisyon yo poko reyini pou l al travay, men si w gen mwayen, ou ka met lajan nan pòch mari w. Ok? Sa pa anyen. Ou met lajan nan pòch mari w. Ou fè l plezi. Paske moun nan gen dwa gen yon bagay pèsonèl ke l ta renmen achte, pouvi ke l pa gen lajan, li santi l raz. Ok? Nan ka ke yon gason, si w avèk yon madanm, ou pa ba l lajan, ou konn sa k pral vin rive? Li pral vin fè, li pral gen tandans pran yon lòt nèg sou ou. Ok? E lè l vin pran tandans pran yon lòt nèg sou ou a, l ap vin pral fè bouzen. E lè l pral fè bouzen an, pa respè figi nou, lè sa nou pral di fanm nan pa bon, sa l ye se nou menm ki pa ba l lajan. Depi w pa bay fi a lajan, fi renmen bèl, fi renmen pwòp. Si w pa ba l lajan, li pral wè lòt fanm byen bèl e l bezwen lajan pou l sèvi, pou l byen bèl. Kounye a l pral dèyè fè nèg sou ou, kounye a pou l gen lajan. Non, mesye, fò nou bay madanm nou lajan. Ok, fò nou pran swen madanm ou. Si w avèk yon nèg ki p ap ba w lajan, ke w vle ke w pa vle, ou p ap janm santi w byen. Nèg la gen dwa gen lajan, li vin fè w tankou yon byen mèb, li pa okipe w, li pa ba w lajan, ou vin santi w mare. Ok, ou vin santi w mare paske ou pa janm konn sa k rele lajan, ou pa janm manyen lajan. Si w avèk yon nèg li p ap ba w lajan, nèg la p ap ba w lajan, nèg la ap bat ou, nèg la malelve, kote w pral avèk yon moun konsa? Pito w pran yon moun ki pèlen, jan yo di ekspresyon an, ke w pran yon moun k ap bat ou, ke w pran yon moun ki malelve. Paske lè moun nan konsa, ke w vle l ke w pa vle l, ou pa ka chanje l. Ou pa ka chanje l. Men si l pèlen, petèt se gen dwa se sikonstans lavi ki fè l fè pèlen an. Gen dwa se yon bagay l ap chache, se yon vi miyò l ap chache, se yon vi meyè l ap chache. Men si w pa ede l, si w pandansetan l ansanm avè w, li marye avè w, li nan vi w, pa gen bonè. Ok, pa gen bonè, se vre, lajan pa fè bonè moun, men nou bezwen lajan pou nou viv. Men si w marye avèk yon moun, li pa janm konn sa k rele lajan. Ou pa janm fè l plezi, ou pa janm ba l lajan pou l fè tèt li plezi, pou l fè tèt li bèl. Ke w vle l, ke w pa vle l, e fi renmen lajan. Ok, fi renmen lajan. Fò w bay madanm ou lajan. Si w avèk yon nèg li p ap ba w lajan cheri, plas ou pa la. M pa gen pwoblèm si l pa genyen, paske gen moun ki konn pa genyen, si moun nan pa gen mwayen pou l ba w lajan, sa se yon lòt bagay. Men gen gason ki tèlman pa renmen bay fi lajan, si w gen yon madanm vre, si w bezwen wè madanm ou bèl, ou p ap bay madanm ou lajan, men pandansetan, ou bezwen wè madanm ou bèl. W ap gade nan lòt bèl fi, poukisa w pa ka fè madanm ou bèl tou? Ou p ap bay, ou p ap depanse pou madanm ou, men lè w gade yon nèg, ou wè yon fanm k ap mache byen bèl, byen fre nan lari an, li marye a mari l, ti fi sa p ap travay, se yon gason menm jan avè w ki fè l pwòp, se yon gason menm jan avè w ki mete l fre, ou menm poukisa w pa ka mete madanm ou fre? Poukisa w pa ka fè madanm ou bèl? Ou pa vle fè madanm ou bèl, pandansetan w ap pran feeling nan lòt madanm moun. Non, li pa bon mes amours. Ok? Si w te renmen ti videyo sa, m ap ankouraje w ban m yon like, e si w poko abòne a chanèl sa, m ap ankouraje w fè sa, ou p ap regrèt, e m ap tann nou pou yon lòt pwochèn videyo. Tankou m te di, m nan eskize m si nou wè m pran le tan pou m te poste videyo, paske m vrèman okipe sèjousi, m vrèman pa gen tan, tan mwen yo trè limite, men kanmenm mwen p ap kite nou sèch, m ap toujou pase ban nou ti bagay. Ok? Renmen nou anpil. Tankou m di nou, toujou pwoteje tèt nou, mete mas nou, pa soti san nou pa met mas nou, lave men nou, pran anpil prekosyon, gade distans sosyal distans nou, epi a la prochèn mes amours, que Dieu vous bénisse, bye bye. Peter Pan, that's what they call me. I promise that.